ta fè pou ke Jovenel Moïse pati, nou pa ka pè sa. Jounen jodi a, nou twouve se yon pwovokasyon Privè, pou yon enkilpe kòm Jovenel Moïse, li vin rann prezidan de la repiblik. Fòk nou di moun Lasalin yo, moun Bèlè yo, moun Gran Ravin, moun Vilaj de Dye yo, se Privè k mete yo deyò. E pa Jovenel k mete yo, se Privè k mete yo deyò. Yo konn Jovenel pa t nan okenn estrikti politik. Mèsi. Vwala, medam e mesye, se se pwovokasyon ansyen chèf deta ke l vini e devan radyo Tele Kiskeya vin rann omaj, vin rann. Si Privè ka ban nou. Martelly pa t ka ban Jovenel, Privè ban nou. Nou te panse si Privè te ban nou sa, Privè vin trayi nou. Privè, fòk nou rann omaj. Privè vin kidnapè nan peyi a. Pou l bare machin militè, machin papa l, Gade zam, gade zam, woy, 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 gade zam nan men kidnapè yo, woy, woy, woy. Mesye, mesye, men men nou wi. Ey, tout gwo zam sa yo vin la. Tout gwo zam sa yo vin la, men men nou. Men men nou. Men tout gwo zam sa yo vin la, men men nou. Nou menm men men anlè n ap goumen. Se djòl nou ki pi gwo zam nou. Se bouch nou ki pi gwo zam nou. Se de men anlè nou. N ap tann jistis peyi a. Jistis tout moun yo tiye yo, kidnape. Jounen jodi a Privè konplis nan tout sa k ap pase nan peyi a la. Privè pa gen dwa vin nan mitan nou la maten an la. Paske n ap te nan yon senkyèm masak atè a. Nèg yo fè masak Madanm, yo fè masak Raboto, yo fè masak nan Lasalin. Jounen jodi a la, yo pase anndan tout kote, yo fè masak. Jounen jodi a, n ap tann yon masak atè nan Kiskeya. Jounen jodi a, nou menm antanke popilasyon, antanke jenès k ap soufri, nou p ap rete pou jamè. Pa nou pa pase nan menm zak, vòlè pa gen dwa alèz nan peyi konsa. Depi se vòlè, tout se vòlè. Tout al nan prizon, menm jan majistra a di l lan. Tout vòlè dwe ale nan prizon. Se pa kesyon vòlè ki konn, se Privè ki nan peyi a atravè Jovenel Moïse. Se Privè ki kraze geto yo atravè Jovenel Moïse. Martelly pa t ka ba nou Jovenel Moïse, Privè ba nou l avèk fasilite. Ebyen se poutèt sa jounen jodi a, nou tou voye yon sinyal klè pou n di kisa 7 fevriye a p ap fasil. 7 fevriye a p ap dous. Ou wè pèp sa, dimanch, pèp sa sitèlman eklere, pèp la premye fwa m tande pèp ap pale de akò konjonktirèl, de akò natirèl. Lè m mande pèp la kisa k akò konjonktirèl, pèp la di m konsa gen de moun mwen oblije mare soti ansanm avèk yo, men pi devan, nou pral konn kijan m ap defann ansanm avèk yo. Ok, jounen jodi an nou menm antanke mas defavorize, nou chwazi kan nou. Nou rekonèt kiyès moun ki swe pou nou, enben nou konn pou kiyès pou nou chanje rad tou. Nou di konsa, kit ou se vòlè yon ti kou, ou se vòlè bank santral, nou tout dwe ale penitansye nasyonal. Privè se youn nan moun ki lejifere kidnaping anndan peyi a atravè Jovenel Moïse. Privè se youn nan moun ki lejifere zak asasina anndan peyi a atravè Jovenel Moïse. Privè se youn nan moun ki vandalize tout bwat leta anndan peyi a atravè Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, Martelly pa t ka bay li, enben Privè ba nou avèk fasilite. Enben se poutèt sa, nou di lajan Petro Caribe a, kòm Jovenel, kòm Privè gaspiye yon pakèt ladan ansanm avèk Jovenel Moïse, nou di konsa ke machin sa a, n ap sezi l. Se rezon sa. Nou wè mesye.